Jovenel Moïse bò kote pa l li menm, li di l pare. Li di l pare pou l fè fas a tout sa k ap vini yo. E li raple tout moun, sa se yon moun m ap pale avè nan Palè Nasyonal, li raple tout moun ki pral anfas li yo, li vin jwenn yo Pòtoprens, yo fè tout pouvwa ki pase anndan peyi a deja. Sa vle di yo nan kontribye kraze peyi a. Se yon zanmi nan Palè Nasyonal, mwen pale avèk li, k ap rakonte m pozisyon Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse di yon grenn bagay, li se nèg nan Nò. Li se nèg nan Nò, l ap difisil pou l vin pran dikte nan men moun isi. Li raple yo, toujou zanmi an k ap pale avèk mwen, li raple yo, zanmi ki nan Palè Nasyonal la, li raple yo, tout sa yo vle fè, yo mèt fè l. Men li menm, li p ap fè bak devan pozisyon ke yo genyen an. Men kounye a, si n ta vle tounen sou Joseph Lambert. Joseph Lambert, nou wè l di, li pa nan opozisyon, si w vle, nan opozisyon André Michel la, nan opozisyon Moïse Jean Charles la, nan opozisyon Schiller Louidor a. Paske lopozisyon sa, se lopozisyon ki opte pa le départ de Jovenel Moïse. Or, Joseph Lambert li menm li di, li nan yon opozisyon konstriktiv, li di yon opozisyon ka ede yon pouvwa avanse. E Joseph Lambert li menm li di ankò, opozisyon l deside fè a, li di pa gen anyen k ap fè l premye minis Michel, alò, Jovenel Moïse ankò. Men, avèk yon nyans li di, si la nasyon a yon moman kwè se li k ka vin ede kòm premye minis Jovenel Moïse, lè sa se pa Jovenel Moïse k ap chwazi l, men se sosyete a, se Joseph Lambert, se li menm ki genyen dènye kout siwèl la nan men l lan, l ap oblije, menm si se Jovenel Moïse ki pral nome l. Menm si se Jovenel Moïse ki pral nome l. Men kòm se nasyon an, se sou yon baz, yon laj konsansis, yo rive jwenn antant lan, l ap deside pou la nasyon. Men gon zanmi ki fè yon refleksyon avèk mwen jodi a. Li di, Jovenel Moïse fè eksperyans avèk Jean Henry Céant. Jean Henry Céant. E Jovenel Moïse avèk Michel Martelly yo pale sou sa nan dosye Céant an. Joseph Michel Martelly di wi, m te anfas ou nan Céant pou m te jete w paske w ap malmennen pouvwa a, mwen pa wè avni 2022 m la a. E Jovenel Moïse, li klè, avèk de moun ke l pale nan nivo palè nasyonal, paske mwen m pa pale avèk li, avèk de moun ke l pale nan nivo palè nasyonal, li pa t ka pran Joseph Lambert, apre sa l sot viktim de Jean Henry Céant la a. E Jovenel Moïse avèk moun li pale nan palè nasyonal, li raple pou Joseph Lambert, li di nèg yo mèt ale. Se premye jefò l t ap fè la pou l te moute yon gouvènman depa li menm. E jan Jovenel Moïse pale, lè zanmi an ap rapòte m sa Jovenel Moïse di, se kòmsi Jovenel Moïse, nèg yo pran l tankou s on timoun piti. Tankou s on timoun piti. Li di, pandan wè Joseph Lambert avwe li di li te enterese pou l te vin premye minis, li pa kache anyen non. Jovenel Moïse di ak zanmi l nan Palè Nasyonal ke mwen pale avèk nan yo, Joseph Lambert pa menm ba l chans pou li menm kòm prezidan de la Repiblik, menm si l konteste, pou l chwazi premye minis li. Se Joseph Lambert ki vin di, mwen ta renmen premye minis. Li di la a, se ranse avèk on prezidan. Li di la se pa pran l pou anyen. Li di tout nèg ki pwale yo mèt ale. Paske lè 2 premye gouvènman yo se nou menm ki li asime l. Sa k rive a. Li konsyan nou ede l kraze peyi a. Li konsyan se nou k te mete minis yo. Se nou k te mete direktè jeneral yo. Li di li menm jodi a, l ap goumen pou l wè kòman l kapab mete yon lòt gouvènman. Se vre gen tout traktasyon k ap fèt, selon sa zanmi an rapòte, pou genyen, pou bare l lawout. Men l di li menm, li se nèg andeyò. Men pou n retounen ankò sou Joseph Lambert, li di sou yon laj konsansis, l ap rive prezidan. Alò, l ap, li ka, li ka aksepte premye minis Jovenel Moïse. Zanmi an fè yon refleksyon avè m ki nòmal, ki jidisyè, ou konprann? M panse se yon meyè refleksyon. Joseph Lambert gon manda k ap fini an 2023. Ò, Michel Martelly nan tèt pa l, l ap prezidan an 2022. Mwen gen yon moun mwen te pale avèk nan kan Michel Martelly a ki wè an Joseph Lambert kòm pwochen premye minis Michel Martelly an 2023. Joseph Lambert manda l ap fini an 2023. Kounye a fò n al gade kisa ki enterese Jovenel Joseph Lambert pou l vin premye minis peyi a. Èske se li kwè li te vle sèvi peyi l? Se sa m tande l di. Se sa m tande l di. Li te vle sèvi peyi l. A yon lòt nivo. Men, Joe Lambert, tou la lòtrejou, resamman la, ou se te dezyèm pèsonaj peyi a. Paske ou te prezidan Sena de la Repiblik, sa fè w ou se dezyèm pèsonaj peyi a, paske ou se sot nan eleksyon. Kòm dezyèm pèsonaj peyi a, ou pa t ka, ou pa, ou pa t ka, ou pa gen bagay ou te ka ede peyi a fè. Se pandan prezidans ou an la, peyi a konnen tout, anpil mouvman la kont Jovenel Moïse wi. Se pandan prezidans ou an, peyi a konnen anpil mouvman kont Jovenel Moïse. Ok? Men, lè m tande Joseph Lambert, m tande Gary Bodeau tou, mwen di Jovenel, mwen di tèt mwen, seyans miz an akizasyon k ap fèt demen an, si l ap rive fèt tout bon, Fòk Jovenel Moïse pran l trè o serye. Fòk Jovenel Moïse pran seyans demen an trè trè o serye. Paske se pyon k ap deplase, nenpòt bagay kapab rive la. Talè wè m sot fè yon apwòch, mwen di 60 depite, ki di Gary Bodeau di gen 60 depite ki avèk li, yo oblije swiv li. Men non, se gon seyans mizannakizasyon k ap fèt demen. Ann di nèg yo deside fin ak tout bagay demen si Dye ve. Ann di yo deside fin ak tout bagay demen si Dye ve. Yo fè konplo pa yo, yo mete yon moun prezidan yo vle. Paske jodi a, n ap dakò se palemantè ki deside anndan peyi a. Ok? N ap dakò se palemantè ki deside anndan peyi a. A vle di, seyans demen Mèkredi 21 out 2019 la, s on seyans Jovenel Moïse dwe pran trè trè o serye. Se vre ou tande gen de moun ki di bon ok, Joseph Lambert, se li fin manje, li fin jwi, men non. Gon pwovèb ki di se sòt ki bay enbesil ki pa pran. Si l ap fè politik, e li di l se de politik li viv. Si l viv de politik, li menm, fò l konn jan l ap deplase pyon yo. Fò l konn jan l ap deplase pyon yo. Nou tande André Michel ki di opozisyon gen plas pou tout moun. Nou tande Déus Deronette ki di opozisyon se se tankou se legliz oubyen se tankou se Jezi, moun nan fin bat kò li, li fin gaspiye tout sa l te gen, kounye a l vin mande padon pou li manje nan ti rès ki te gen an tou. Men tanpri souple, Joseph Lambert pa di l nan opozisyon nan lari a. Dayè li di de tanperaman l li pa ka pran lari li menm. Li pap pran lari. E li di se yon moun ki trè disipline, si lapolis mete yon obstak, yon anpechman, li menm li pa fè fòsing pou l travèse. Sa vle di, pa atann nou, nou pral wè yon Joseph Lambert nan lari a, nan radikal la. Pa atann nou la. Kounye a, e sa k fè w ensiste pou mande l, èske se yon opozisyon avèk Jovenel Moïse oubyen avèk phtk? Wi, li ka nan opozisyon avèk phtk. Paske phtk li divize. Gon gwoup ki rete solid avèk Michel Martelly. E se la, se gwoup, se gwoup ki pi solidè la. Gwoup ki nan Michel Martelly a. Gwoup ki nan Michel Martelly a. E gwoup sa k nan Michel Martelly a, yo pa gen lòt objektif, se chavire Jovenel Moïse pou al, pou gon tranzisyon, lè sa selon yo menm, y ap gen matyè pou Michel Martelly kapab retounen prezidan an 2022. Vwala sa k ap desine la. Vwala sa k ap deside la jounen jodi a. Se sa k ap deside la jounen jodi a. E se gwo, gwo politik k ap fèt la. Gwo politik k ap fèt la. Radio Mega. Ou menm, fò w mete tèt ou sou zepòl ou. Pou w eseye konprann jan mesye yo, yo menm, y ap deplase pyon pa yo. Sa pa vle di, bon, Jovenel Moïse se li menm ki genyen mayèt li nan men l, il est le président de la République. Men se chak tan nou wè sa yo nan listwa nou. Se chak tan nou wè sa yo nan listwa pa nou. On nèg ka toujou jwenn lebwa on ansyen prezidan oubyen on prezidan, li rive prezidan, demen maten, nèg sa k te jwenn apui moun sa, li ta renmen wè se li menm ki mete, se li menm ki bay on lòt moun chans li tou. Nou fè eksperyans sa avèk René Garcia Préval, jodi a ki nan pye verite, nou menm nou la, nou nan manti. Avèk Jean Bertrand Aristide. Ok, avèk Jean Bertrand Aristide. Ou pral gade, Jean Bertrand Aristide an 96, pou anpil moun, Préval se t on maryonèt. Préval se t on maryonèt. E Préval li menm li soti nan eleksyon, li fè tout sa l pou l fè, lè manda l ap fini an 2001, lè l ap pase Aristide pouvwa, li di nou naje nou soti. Paske l te gen anpil presyon. Paske l te nan yon sitiyasyon, se mwen k mete w la, sa m di w, menm si w wè se ou k prezidan, men se mwen k la. Ou se yon popetwèl. E jodi a, se menm eksperyans la. Jean Bertrand Aristide ale an egzil. Li pran pouvwa 7 fevriye 2001. L al an egzil an 2004. Anpil lavalasyen ki te rete, yo fristre pa rapò a jan yo te voye Jean Bertrand Aristide ale. Yo bay yon leson avèk René Préval. Avèk kòm kondisyon, Jean Bertrand Aristide ap tounen anndan peyi a. E lè René Préval fin pran pouvwa a, l al bay yon konferans lakay yon sè l ke anpil moun di Jean Bertrand Aristide te voye tire. Pou anpil moun, s on siyal ke l te voye. S on siyal ke l te voye. Lè René Garcia Préval wè li pral kite pouvwa a, yo fòse l, yo mande l pou l kite peyi a, yo ofri Jean Max Bellerive pouvwa, li di non, li p ap prezidan. Si l gen pou l ale, l ap al ansanm avèk René Préval, se pou l kite peyi a. L ap kite ansanm avèk René Préval. Gen de bagay nou dwe konn anndan peyi a wi. Ebyen, le 17 janvye 2011, Jean Claude Duvalier rantre, pou anpil moun, an katastwofik. De manyè klandestin, li rantre anndan peyi a. Men non. E an mas 2011, 2 mwa pli ta, Jean Bertrand Aristide pral rantre anndan peyi a. Michel Martelly pral fè yon eksperyans avèk yon pakèt ansyen prezidan, don Jean Bertrand Aristide. Pou anpil moun, toutotan l la anndan peyi a, Ayiti p ap fè kenn pa, Ayiti p ap janm devlope. Pa gen kenn prezidan k ap janm an pè. Radio Mega. Mwen fè rale sa, piske n ap pale politik, se yon fason pou m di nou, jodi a l ap difisil pou phtk akouche yon lòt prezidan anndan peyi a. Nou pran Michel Martelly. Nou pran Jovenel Moïse, tout moun wè rezilta a ki la a. Pou anpil moun, pandan 8 an, pa gen anyen ki fèt. Pandan 3 zan, Jovenel Moïse estime nèg yo gaspiye. Lè m di nèg yo, mesyedam, oubyen konsa, mesyedam phtk gaspiye pouvwa nan men l. Kòm. Kòm pa gen posiblite pou l bay, pou l fè mayèt la pase ak on lòt moun, li di li menm l ap pran pòz granmoun li jodi a. Wi, m pale avèk on konseye prezidan maten an, li di wi prezidan an deside pran granmoun, responsablite l nan dezan k rete l la a. E kòm lekip de PHTK wè pandan dezan sa pa gen kenn espwa, pa gen anyen k ap fèt la, a tou pri, y ap kreye dè kondisyon pou mete Jovenel nan yon sitiyasyon pou n ale nan tranzisyon an. Lè sa a, y ap pral parèt an fòs. Lè sa a, y ap parèt an fòs. Pou yo pran, pou yo retounen avèk Michel Martelly. Vwala sitiyasyon ki gen la jounen jodi a nan peyi a. Men se an konklizyon pou m di nou, divizyon nou wè ki gen la, piske, wè m ap konfime l pou nou, Jovenel Mat, Jovenel Moïse avèk Joseph Michel Martelly, yo divize. Yo divize. Politikman yo ka chita, men pa gen yonn ki fè lòt konfyans ankò. Pa gen yonn ki kwè nan lòt ankò. Mwen di nou gon mouvman k rele nou pare. Ki an konstriksyon la. Gon sekretè deta k pral nan tèt li. Ok. Gon sekretè deta anndan pouvwa sa k pral nan tèt mouvman k rele nou pare a. Se pwochen opozan Jovenel Moïse nou pral konn anndan peyi a. Radio Mega. Ok. Se pwochen opozan Jovenel Moïse. Ay sa nou wè k ap pase la a, se poko anyen pou anpil moun se te kapab tòkèt la sa, chay la dèyè. Ok. Chay la li menm li dèyè. Pawòl yo anpil. Pawòl yo gwo nèg. Pyon k ap deplase la yo, yo p ap deplase pou jwèt. Tout sa k ap fèt la, ou menm ou pa ladan. Ou menm ou pa ladan. Jodi a se 20 out 2019. Èske nou wè gen pyon k ap deplase pou rantre dè klas la? Minis Edikasyon Nasyonal la anonse gen 700 milyon de goud de sibvansyon. Maten m ap tande yon radyo, gon madanm k ap plenyen ki di l achte yon gramè pou 750 goud. Ò gen sibvansyon. M ap tande yon boukinis k ap pale, li di bon, kopi a ou ka jwenn l yon ti pri. Men orijinal la, se 700 oubyen 1000, 750 goud oubyen 1000 goud. Sa vle di se yon fason pou m di w pa ladan. Tout yo k ap deplase la, se kòman pou m reprann pouvwa a an 2022. Men pa gen anyen k ap planifye pou ou la. Èske w wè gen pyon k ap deplase pou di pou n eseye rezoud pwoblèm Matisan an? Ki jodi a, anpil moun wè l se tankou yon abatwa, yon simityè. Oke? Se yon espas depi w pase ap gen lanmò. Men ki planifikasyon? Sitiyasyon ki gen la a Matisan an, lè w pral nan zòn sid, lè w ap pran direksyon sid la, li pa preyokipe, se pa pwoblèm lapolis sèlman li ye non. Se vre, lapolis nasyonal la, se li menm ki la pou garanti sekirite yo. Gon siyal Michel-Ange Déon dwe.